Kounya la, kounya la, m ta bay Angel 500 dola pou l taye m, li t ap ri m. Li t ap tou kòmanse ti biznis li a. Li t ap tou kòmanse ti biznis li a, 500 dola sa. Ki biznis li genyen? Ki biznis li pa fè la? A m konnen, ou pa live Flav la, li te di w li, like, she's a business woman. Ou ap fè pòz ou te soud, ou te soud vre? Anmwey! Anmwey! Depi se nèg. W ap fè met koze a deyò. Depi se nèg ki taye avèk Angel, Angel taye l kanmenm. Whatever nèg te ye a, klè. So sa vle di lè l ap taye a nèg, li pran wòl gason tou, li met sentiwon l epi. Li taye w tou, kòmsi like li pase w akote epi li met bagay li, li taye w. So like li met sentiwon bagay yo? Li met sentiwon avèk yon fo kòk, epi kounya pou l ap taye w menm. Ah ah! Men ni, tout bouda, tout bouda, tout bouda yo ap ouvri. Ou konn wè, ou konn wè those bouncy castles that have those plastic things that you have to put the lid on? Yo, gon ti dam ki Florida ki di m Jihad, m te wè w t ap pale avèk Angel, pa atake Angel non, paske Angel ap taye w. L ap taye w, m di sa k fè sa. Li di Angel taye anpil nèg Florida. Men ni. M di e vre, li di sa k fè sa. M di non. M di tòk mwen, m pa nan bagay sa. M di ah! Ou ta konn djòl, li gon bagay li ba w bwè, li mete nan yon ji ba ou. Epi li ba w bwè bagay la, lè kounya lè w fin bwè l kounya ou high, epi kounya li rale fo kòk ou di men kòk. So, sa vle di la, li ba w li pou fè w soule, apre sa li mete. Li ba w fè, pou fè w, li fè w soule, epi kounya, depi w high, depi w pase ba, sa kòmsi, sa yo se, dwòg sa yo fò anpil. Ou konprann? Sa vle di la, li ba w fucked up, epi w dòmi nan jou, epi Angel li menm ap ba w zouti. Mezanmi. Yo, yo fè konn tout bagay sa yo. Mwen menm, gen bagay m pa ka di nan live paske gen bagay m pa ka di, gen bagay si mwen di. Men gon moun ki sot ekri m ki di li ka wè m sou YouTube demen. M pap di anyen ki mal non pou m al sou YouTube la. Si nou vle. Ah, e konsa bagay yo fèt. Ou wè m bèl? Depi nan kote, mwen menm, e sèl fanm, si m wè l nan sid, m al nan nò, wi. Lè m wè sa k voye w la, w di se yon van, gon tanpèt deyò a. Mwen menm, si l nan sid, m al nan nò. Jan w frekan, m ap voye l sou do pye w. Ban m di w cheri, si l nan sid, m al nan nò, paske, e sa m di kèt, lè w sòti nan la, e se fanm ayisyèn ki di m li, paske m gen yon amerikèn ki sou paj mwen, ki toujou pale ansanm avè m, ki pa janm di m bagay sa a. Men amerikèn nan pa swiv ou souvan, li pa pale lang lan, pou l konprann sa w ap di. So, kisa m fè mal? Kisa m fè mal? Yo pa di w fè anyen ki mal, e pa di yo di w fè mal non. Ok. Moun ki konprann lang ou an, ki konprann sa w ap di yo, yo konprann jès w ap fè yo. But blan an, li pa konprann lang lan, li pa pale lang lan. Kijan l pral fè konnen sa w ap di? Ok, ok, ok. Ok, kisa m fè ou menm ki mal devan zye w? Non, but si vire tounen, like, lontan te konn gen, lè m te konn ap fè yon monte, m potko follow lè sa, gen moun ki te konn ap voye live ou ban mwen pou m wè ti medam k ap bay. M di, ah, ah! Men, like, mwen m te konn sezi, paske gen, m potko follow lè sa. Gen moun ki te konn ap voye live ou ban mwen, pou m wè medam k ap voye gouyad, k ap bagay. Ou konprann? Men kounye a, si w te gen yon fanm ki ap pale avè w la, ou panse fanm nan t ap bagay, t ap twò enterese, li t ap pale avè w, li t ap di sa w ap fè la. Ok, si l renmen m, li ka di m Jihad, sa m ap fè a, e bay vag epi that's it. Se yon bagay senp li ye. Wi, men li pa t ap fasil, li pa t ap fasil pou ou konsa non, si w abitye fè. Ok, ok, ok. Ou t ap wè moun nan ap grate feeling ou, wi. Ki feeling ap grate mwen an? Ki feeling? Kisa m fè mal? Bon, se yon bagay ou fè tout tan, like, souvan. Si se yon bagay ou fè souvan, ou vin abitye, ou p ap wè se feeling ou l ap grate? Non, jamè, m pa janm abitye a anyen. M pa abitye a anyen, serye. Ok.